bagay sa yo, se bagay Labib te di. Paske Bib la te gentan anonse yo deja. E se yo k ap rive jodi a la vre. Pou moun, se yon sèl bagay ou gen pou fè. Chache prepare w. Si w te deyò a, eseye antre andedan. Paske nou deja wè e nan dènye tan nou ye. Paske se tout sa Labib te di, se yo k ap fèt. Pou mwen menm, maladi gen dwa pi mal pou mwen. Paske m ap viv pou kont mwen. Antoulèka, m p ap bay tèt mwen pwoblèm, m p ap kite sa pote m ale paske panse m ap panse a sa vin yon ti jan fè m piti menm. Kouzen pa m? Sa k gen menm kouzen? Sa k ap fèt kouzen? Ou konn bagay yo, m tande moun pa bay lapè a moun, se yon kesyon de a pye bagay akòz yon maladi menn yo. Sa k gen menm? M tande bagay sa tou kouzen. Se bagay sa k ap fè aktyalite. Men nou menm nou pa nan bagay sa tankou w di avè pye, bagay. Imajine w kòman w konprann m gen pwòp kouzen m pou m kwaze avè l, mwen e pye m pral lonje ba li, ap fè makak. Li pa fè sans kouzen mwen. Men maladi a. Maladi a frajil. Maladi a rèd anpil. Sa m ka di w, plas ou ye a pa bon pou ou. Kouzen, plas ou ye a pa bon pou ou. Ou wè mwen menm? Ou wè y ap pale de bagay maladi a? M fwote a moun m vle, m salye moun m vle, m bay moun m vle lapè. Men, lè m di w plas ou ye a pa bon pou ou a, men kisa m vle di w. Ou wè tankou mwen menm? M gentan di w sa deja. M pa tankou pè maladi a, men m fè sa m vle, m mache lè m vle, m salye moun m vle, m bo moun m vle, m pa nan pou di ap lonje pye bay moun ap fè silans. Paske, daprè tout etid yo fè menn, m imajine tèt mwen menn, e sèl Bondye ki ka enpeche maladi a pran yon moun. E pa kesyon di w al salye moun nan, e sa k pral fè w pran maladi a. Lesansyèl la, ou wè tout bagay sa yo k ap pase la, se bagay Bib la te anonse. Ou konprann? Se bagay Bib la te gentan pale de sa yo deja e yo te gen pou yo rive e se yo k ap rive la jodi a jis pou yo moutre w Bib la pa gen mank laverite l pale. Ou gen tout a fè yon jan w pa ta twò byen an kesyon. Paske kote w ye a, li pa bon pou ou non men ou pa nan vrè chemen an. M kontan tande sa w di a kouzen. Sa w di a vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Men atansyon, pa bliye tou paske maladi sa k ap fè aktyalite kounye a. Se pa di se moun ki deyò e ki enfekte sèlman non, se tout moun nèt. Paske menm si w te kretyen legliz, bon m pa bezwen di, menm pastè ki sou chè ap preche tout jounen jeneralman li enfekte nan maladi. Sa vle di l patisipe ladan l. Èske w konprann? Sa vle di ke maladi sa se yon maladi jeneralman li ye. Ou pa tande yo pa. Se jan w wè m di w la paske maladi sa li enfekte sou tout moun nèt e jeneralman, ni pastè, kèlkeseswa moun nan. Sa vle di m ka m konprann ke plas m ye a l pa pou mwen vrèman. Sa vle di lè sa ou pral pale m ke bon, sa vle di bon kòm m konn tande men kouzen pa panike paske fòk gon moun deyò tou. Paske li andan pou jere andedan. Moun ki deyò al deyò tou pou jere deyò. Sa vle di ka gon bagay ki pase deyò e andan pa konnen se deyò pou jis rele andan pou fè konnen. E se konsa tou se pandan se tan deyò ap soufri, se andan ki ka rele deyò tou jis pou l ka jwenn yon solisyon. M ka konprann. M dakò kouzen, men aprè ou tou di l la, e menm sa m di w jodi a, sa k fè m ka di w sa, di deyò a pa bon pou ou, se paske mwen menm m andan m wè kòman m alèz, m wè kòman sa bon pou mwen. Apa m ap di w, m pa pè maladi a. Se pa paske m di maladi a pa ka pran m. Li ka pran m. Men m konnen Bondye ap geri m kanmenm. Se pa paske l pa ka pran m non, li ka pran m. Paske imajine w gon seri de bagay w ap gade jodi a. Depi ki jan m gade m pa janm wè bagay sa yo. M ap gad yon videyo kote gon yon legliz, bann polis parèt, di pou legliz la fèmen, moun yo pa dakò fèmen legliz la, polis yo antre ap bat moun yo nan legliz la. Èske w konn wè bagay sa yo? Non, sa pa fèt. Sa vle di jis yo moutre w e nan dènye tan nou ye, on moun afè w pa ranje, on moun se chèche aranje w. Chèche aranje w, chèche pran vrè chemen an pou ou. Kouzen, ou konn sa k pase ankò? Si moun kretyen yo te, yo konnen ke pandan se tan yo andan nou menm nou deyò, yo te plis segoul ke nou, okenn legliz pa t ap janm fèmen. Di m èske w al legliz depi otrefwa, depi maladi kowona ap fè aktyalite a? Bon, fò m di w, m pa al legliz, vrèman, men yo menm, moun yo se pa paske yo pa. M byen kontan kesyon w poze m nan. Vrèman vre, m pa al legliz. Moun yo yo menm, se pa paske yo pa deside fè legliz. Men yo konnen, Bondye k ap dirije tout latè, tout mond lan nèt, vrèman, an jeneral. Men, sou tè sa, ou konnen gen yon chèf. Se tankou moun sa yo. E menm bagay la m sot di w la. Moun yo pa asepte paske yo di pa gen legliz. Y al fè legliz yo. Bann polis parèt, ap bay moun yo kout baton, ap fè yon seri de bagay. Kounye a la, moun yo oblije fè otorite sa yo. Se pa paske yo pa kwè. Yo jis fèmen legliz la sou konsyans otorite sa yo. Paske yo menm yo kwè yo pa ka malad e yo aksepte pou yo fè legliz, pou yo loure Bondye. Men otorite yo menm ki pa aksepte, tout legliz sa yo wè k fèmen an, legliz sa yo fèmen sou konsyans otorite yo. Pa gen pwoblèm. M fè w konfyans paske se kouzen nou ye donk. Men kouzen ya pa nan sa men nou pa janm wè alez depi maladi an fè aktyalite a. Men misye nèg. Yo, men m pa lon kouzen. A pye non, monchè, pa ka poze moun nan. Non, non, kòman? Sa pale de a pye. Konsa nou konn fè l deja? Mesye, nou se nan tan maladi sa mesye, genlè nou pa tande sak gen deyò mesye. Sak gen deyò? Mesye, m pa menm gen bagay menm bliye, m pa pot bagay mwen, m bay bouch mwen menn, m ap salye nèg yo avèk pye. Mesye, sa èske nèg yo bezwen banm maladi mesye? Sa nèg yo bezwen maladi mesye? Kouzen kounya pou tèt ou maladi ka fè aktyalite, l pa ka kanpe pou l pale avèk ou nan. Non monchè blòk monchè, sa nèg yo bezwen banm maladi mesye, m ap salye nèg yo a pye, nèg yo pa vle menn. Kap gaye anba po a, di m non. Imajine w, sa k lesansyèl la, ou pa gen maladi a non, pwòp kouzen w pè w. Bon e si w gen maladi a menm? Se pi mal, l ap kite chen manje w monchè. Mesye. Paske imajine w gentan gen maladi. Nou la, paske nou bezwen banm maladi a mesye, m konnen nou, men ou menm blòk 20, ou menm gwan m konn kiyès nèg yo mesye, nèg yo ap rele m. Antouka kouzen, pa gen pwoblèm. M ap priye pou ou, m ap priye pou ou. Pa gen pwoblèm. Bondye, fè Bondye pito, paske ou pa, kouzen pa konplèt menm non nèg. Kouzen pa konplèt menm. Kouzen pè non menm. Kouzen w menm pou l pè w kounya l pa ka pale avè w pou kesyon maladi. Monchè kouzen men se t on bèl reyèl plezi. Alèz monchè. M kontan anpil wi frè. Mwen m ap trankil mwen la ou konnen. M ap glase m lakay la la paske ou konnen l fè frèt la tou. Nèg a ti chemiz bagay. E cho non menn, paske ou konnen mwen sa k fè m fè ti sòti sa, ou konnen mwen pou kont mwen k ap viv menn, m oblije fè ti sòti pou m ka wè moun, m pral antre la m al kouche. Ebyen m a konseye w kouzen pa ret anpil nan lari a non. Ebyen pa gen pwoblèm kouzen. Dakò. Fè pridan. Pa gen pwoblèm. Gade pou Aleyis pwòp kouzen nou misye ap pase la menn, pou nou rele misye, misye fè w konnen di si nou rele l n ap ba l maladi menn. Imajine w, ou pa gen maladi a non, pwòp kouzen w, tankou mwen menm ki pa gen moun, m pa gen manman, m pa gen frè, m pa gen sè nan peyi a, e sèl yo m gen kòm kouzen m. M poko gen maladi a non, li gentan pè m. Bon e si maladi a ta pran m, sa m ap fè? Shit man, m pral antre lakay mwen la, m ap fè tout rès tan la tou piti a, wè sa, m al antre m al kouche, mwen sèl sa m konnen tou, mwen m konnen m pap gen maladi a e si m genyen l, m kwè Bondye ap geri m kanmenm. M ap fè yon ti kras tan la, epi aprè sa m antre lakay mwen. Ay, gade sa pran m la. Wi, wi. Mesye, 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 gade, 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 wi, ki rive m, mesye, gade, mesye. Gen lontan men m pa wè blòk 20, men gwo Anri, men gad kote nèg yo vin wè men nèg yo rele m, men nan tan sa. M ap salye nèg yo ap piye nèg yo. Wi! Ah! Sa w gen la piti? Maladi a pran w? Ki kaka k pran m la?